Salut, salut tout fanatik Lebron Prods. Jodi an nou pote yon videyo pou ou kote nou pral pale de Tony Mix e de Rigolo ki gon bif. Kote Rigolo te pibliye yon Balenciaga fenk nan pye Tony Mix. E Tony Mix ta pral bay repons nan maten an kote l ta pral di Gucci ki sou Rigolo a fake. E map swete nou bòn ane 2020 e ou menm ki poko abòne a chanèl la pwofite fè sa kounya. E ke sa se pòs Rigolo te fè a, Balenciaga fake la. E li sa te ekri anba pòs la. Imaj sa ap fè plizyè tan sou ekran li. Nou pral rive nan pòs Tony Mix la, pòs Gucci fake la, pantalon fake Gucci fake la. Ok, n ap li sa ki di an. Papa krèm. Bon, Tony Mix menm nan li deraye. E la, Tony Mix menm nan pral di Balenciaga la son bon Balenciaga e sa son Photoshop. Ann ale, ann swiv ti videyo sa. Atansyon! Tchou tchou! Men bon an. Kòm m wè gon fake Balenciaga mwen ap pibliye la sou rezo a, nèg yo photoshop li yo di e mwen, men pa m nan. Ok? Men pa m nan. Dayè m chaje yo la, men m mete m poko mete yo. Gen Prada tou, ou konprann? Pa wè mete m pa menm gen tan menm, yo tou nèf. Men m mete m poko mete yo. M pa ret sou yo. M gen lòt toujou. M gen anba wouj. Menm tan m pa gen pou yo. Ok, so atansyon. Ok, yeah. Si ou te renmen ti videyo m pote pou ou jodi an, m ap mande pou abòne avèk chanèl la. Epi like videyo an. E pa bliye pataje l avèk zanmi w, fanmi w ki poko abòne avèk chanèl la. Merci beaucoup.